Sa vle di ou sou sanw. Ou m ap pale avè w pa reponn menm. Manje a bon, e sos yo? Ou al twò fò monchè, e bon m bon ti kal nan manje a men. M pran sa a, monchè. Pran son monchè. Tankou ou menm. Ou saf, ou voras wi baz. Yo ba w yon ti kal nan manje, m ap gade w lè w manje, manje a pi rèd tankou se pa w baz. Se pa moun ki pa konn wè manje lakay ou, e jan de zanmi sa yo pou misye ta fè. On manje pa anyen, nèg la ka pran de twa kiyè manje, sa pa anyen. Ou oblije te pale a misye konsa menm. Jodi a nou gen de grenn sa n ap manje, ou pa konn demen. Kòm ou di m se moun ou l ye, depi se moun ou, m pa gen pwoblèm. E tankou pitit gason m ou ye, m pa gen pwoblèm depi misye ka travay. Lendi si Dye vle, fè misye vini pou n wè kisa n ka fè pou li. M poko konnen si e makoris m pral avè l non. Mèsi anpil paske ou asepte demand ke m fè w la, malgre m konnen bagay yo kòman yo ye. Dat sa w ap brase yon nèg ou pa janm fini men. Pale ou bezwen pale ou wè mèk la fin nigga. E Jeff Lee ki poko vin pran mèk la menn. Jeff Lee! Wi! Dat nèg sa fin brase la ou pa janm vini menn. Oh, e pa ti poze poze baz. Bon konsa kòmanse ap bay pwoblèm wi. Kongo a konnen pou l fè moun rele. Ala kongo frekan papa. Kwè m pitit, mwen depi m zanmi yon moun, m zanmi yon moun ak tout kè m, ak tout mwen menm. Veye zo w, veye lòt la, nan mòd granmoun yo, mache sou 13 pou pa pile 14, paske Sendomeng pa gen zanmi.